Yo YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, e m pote yon videyo pou nou, men anvan m antre nan videyo a, ban m remèsye nou tout, e m te di depi chanèl la rive a 3000 moun, m ap chwazi yon moun pou m fè l kado 40 dola. E moun sa ki genyen 40 dola, e moun sa, m ap mete non an la, nou pral wè non an nan ekran, se Swaggy 305, e se yon moun ki sipòte chanèl la anpil, ki pataje videyo, e ki toujou fè ti screenshot ki voye ban mwen nan Instagram mwen ki se Big M li ye. Li toujou fè ti screenshot voye ban mwen, montre m kijan li pataje travay la. So ou menm ki ta renmen genyen lòt pri sa k ap fèt nan chanèl lan, se konsa pou sipòte m, pataje, e voye videyo a bay moun, fè sa w kapab pou nou kapab fè chanèl la grandi. So, m p ap pèdi tan, ou menm ki poko fè l, fè l mache. So, ban m antre nan videyo a pou nou pa gaspiye twòp tan, ou konprann sa m di w lan? So, videyo jodi an, sa m pral pale de, se Djakout Number One ki te fas a fas avèk Klass nan lakou Boston. Daprè enfòmasyon m genyen, yo di Djakout kenbe Klass, li chifonnen Klass, li chifonnen Klass, Djakout pa vin pou lapè, Djakout kenbe Klass nan lakou Boston, li chifonnen Klass. So, e mwen, nou konn kijan m ye, m ap fè yon ti bagay ba nou, m ap montre nou kijan sa te ye, nou konnen m pa ka jwe twòp videyo, se pa wòl mwen sa, se pa sa m fè. Nèg ki poste videyo, fò m ka kite videyo nèg sa mache, men mwen menm m just pran ti kal ladan yo pou m montre nou, avèk ti kontak avèk kèk moun mwen pale, ki te nan bal la, m mande yo sa k pase, yo di, a, monchè, m pa kache di w baz, Djakout fini avèk Klass nan bal sa. So, ban m montre nou kijan Klass t ap jwe, pa twò long, yon minit yo, m montre nou kijan Klass t ap jwe. Ann gade avè m. Se finale! Se finale! Sa va bon, sa va bon, sa va bon. Ou fin danse, ou konekte, e nou koupe kouran sou mwen. Se Konsa Klass ap jwe. Ok, se konsa l te ye pou Klass, se konsa Klass t ap jwe, se konsa Klass t ap fè lòbèy, se konsa l te ye nan lakou Boston pou Klass. E mwen menm, m pa kache di nou, m toujou fè nou konnen ke m se yon fanatik Klass malad. Men, lè bagay la pa bon nan men nèg yo, fò nou kapab di ke li pa bon. Lè yo chifonnen nou, fòk nou kapab di ke yo chifonnen nou. So, kounya la, sa m pral fè, m pral jwe kijan Djakout Mizik, you know, Djakout number one, kòman Djakout t ap chifonnen nan lakou Boston, kijan nèg yo t ap depoze konpa, kijan, mesye, pa bliye ke Djakout se yon djaz, se pa nenpòt djaz ki ka kanpe devan l. Nèg sa yo gen yon animasyon anraje, nèg sa yo gen gwouv anraje. Pou kanpe devan nèg sa yo, fò w gen koze nan men w. So, ann tande kijan Djakout t ap fè koze nan lakou Boston. Ban m jwe pou nou. Mache papa, lapli pral tonbe, ranmase. Pa t voye moun Dubai non men menm. Ou di pa t voye moun Dubai. Pa t voye moun Dubai. Fanatik Djakout, èske nou la? Fanatik Djakout, fanatik Djakout, fanatik Djakout, fanatik Djakout, fanatik Djakout, fanatik Djakout. Leve de men nou anlè! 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 Wouyy, wouyy, wouyy! Èske djòl cheri? Gade ti tèt la tande. Se konsa Djakout t ap fè koze, se konsa Djakout t ap chifonnen Klass. Mwen menm m pa bezwen konnen, m di nou daprè enfòmasyon k vin jwenn mwen, Djakout fini avèk Klass nan lakou Boston. Djakout fini avèk Klass nan lakou Boston. Ou menm, daprè ti videyo m ba ou la, daprè sa w fin gade a la, e fè yon kòmantè, di m kiyès ou panse nan 2 gwouv sa yo m t ap woule a, di m ki gwouv ou te santi plis. Di m ki djaz ou santi ki te pli anvi, ki t ap jwe, se te Klass fès, e se te Klass anfas e Djakout Mizik. Di m sa nou panse, fè kòmèt lan, tande. Kijan w kapab jwenn yon prim nan chanèl pa m nan? Kijan w kapab jwenn li? Lè w share yon videyo m, ou ka fè yon screenshot li, ou voye l ban mwen nan Instagram mwen ki se Big M li ye. Ok? Ou kapab pataje videyo a. Lè w kòmante, m wè kòmant lan, m wè moun k ap kòmante yo, m swiv anpil moun, m gade moun k ap kòmante yo, m toujou reponn kòmant yo e kòmantè yo. So sa vle di, m pa janm di nou, m pa pral, nan lòt videyo m ap anonse kijan pou fè pou genyen sa m pral bay la. M pral fè kado kèk lòt bagay, so m ap fè nou konnen kijan ke ou menm ou kapab resevwa. So, mèsi Swaggy 305, e ou menm ki jwenn 40 dola, so kontakte m sou Instagram mwen ki se Big M li ye pou kapab jwenn lajan w. Alright, so se pa djòlè li ye, m ap bay kòb la vre e m ap fè Swaggy fè yon ti, you know, whatever sa l di, yon kòmantè pou l di ke li te resevwa kòb lan, e pa pou djòlè, e pa pou fè enteresan, pou m montre moun yo sa m di m ap fè a, m ap fè l. So, n ap wè nan lòt videyo. Klik! Pa!